Bonjou, bonswa, selon de lè w ap gade videyo sa, se sèvitè pa w la, Manchipa. Jodi an m vin di w, kouri soti nan mond fè nwa sa, paske Jezikri pa lwen vini. Gen yon gwo rido nwa ki fèmen zye mond lan, pou yo pa wè ke Jezikri prèske vini. Mond lan anba dominasyon fè nwa sa, e moun k ap dirije fè nwa sa, li rele Satan Ledyab. Li fè nou kouri dèyè vanite nan mond lan. N ap bay manti, n ap twonpe moun, n ap pran tabak, n ap pran dwòg, n ap bwè alkòl, n ap fè vyolans, n ap fè lagè. Grangou ap touye nou, n ap vòlè, n ap fè adiltè, n ap fònike. Ou konn sa k fè m mal la? Kounye a levanjil prèske pa preche. S on kesyon de tripotay, ògèy, lanbisyon. Zanmi, sonje m di w kouri sòti anba fè nwa mond sa. Tande sa Jezikri di nan Jan 14, vèsè 30 a 31. Nan vèsè 30 lan, li di, Mwen p ap pale anpil ankò avèk nou, paske chèf k ap domine lemonn lan ap vini. Li pa gen okenn pouvwa sou mwen. Vèsè 31 an, Men, se pou nou tout sou latè konnen mwen renmen Papa m. Wi, fòk yo konnen m ap fè sa Papa m te ban m lòd fè a. Leve non, ann sòti isit la. Zanmi, pa mal entèprete non, pa mal entèprete. Lè Jezikri di ann sòti isit lan, sa pa vle di pou kite legliz ou, li pa vle di pou kite kominote kote w ap viv la. Li vle di kite mond fènwa sa, tout zèv ki ka fè w pèdi lavi etènèl ou, tande. Tanpri souple wi. M konnen nou, talè n a di konsa e legliz m bezwen kraze. Humm. N ap jwenn a Jezi tou. Tout bagay sa yo montre ke Jezikri pa lwen pou l retounen. Zanmi, pa gen jwèt nan sa. Se pa mwen k ap envante pawòl. Bib la di nou e nou wè l chak jou. Nan Matye 24, vèsè 6 jiska 9 la. Tande sa l di. Vèsè 6 la, li di, Nou pral tande lagè k ap fèt toupre nou, ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen. Koute sa m ap di nou byen, nou pa bezwen pè, paske fòk bagay sa yo rive. Men, se pa ankò lafen an sa. Vèsè 7 la di, Yon pèp va leve goumen a yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi. Anpil grangou, va gen tranblemandetè divès kote. O, mwen renmen vèsè 8 la anpil, li di tout sa, se va tankou tranche avan akouchman. Se sa k fè m pa pè soufrans yo, m pa pè kou di k ap vini yo, m pa pè pale anpil yo, m pa pè lè y ap voye monte, m pa pè lè y ap pale m mal, m pa pè lè yo di m fè sa m pa fè, paske m konnen fòk li konsa. Vèsè 9 lan di, Lè sa a, y ap pran nou, y ap lage nou nan men moun k ap fè nou pase touman. Y ap touye nou. Moun lòt nasyon yo pral rayi nou poutèt mwen. E sa fè m p ap pè, m pa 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 pè. Se pou mwen, tout mond lan te mèt rayi m pou Jezikri. Si se pou Jezikri ou rayi m, w ap jwenn avè l, w ap jwenn avè l, w ap jwenn avè l, w ap jwenn avè l. Si w kapab fini avèk Jezikri, w a fini avè m. M ta swete w pa sèlman tande mesaj sa. Li Matye 24 la a kontinye. W ap wè. W ap wè kote kretyen pran. W ap wè kote nou pran. Li Bib ou, w ap wè kote nou pran. Zanmi, lanfè a reyèl. Lavi etènèl la reyèl. Lanmò etènèl la reyèl. Se Bib lan k di sa. Lan menm Matye 24 lan vèsè 35 lan. Tande sa Jezikri di. Syèl la ak tè a va pase, men pawòl mwen p ap janm pase. Kretyen, se ou menm avè m wi ki fè Jezikri poko tounen, paske nou pa fè travay nou. Nou fè payen yo plis pa kwè lan Bondye, paske n ap jere afè tripotay nou, n ap jere afè lanbisyon nou, n ap jere afè ògèy nou, ou konprann sa m di w lan? Tande sa Jezikri di nan menm Matye 24 lan, vèsè 14. Li di nan vèsè 14 lan, Fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl. Peyi kote Bondye wa toupatou sou latè pou tout moun ka tande mesaj la. Se lè sa atò lafen an va rive. Men ni wi. Se mwen menm avè w ki akoz. Ann kite bagay sa yo paske Jezikri pa lwen pou l tounen. E mwen menm ansanm avè w nou se sovè mond lan. Menm si yo vle yo pa vle nou se sovè mond lan. Afè ògèy, lanbisyon, jalouzi ann retire l anndan nou mezanmi pou nou avanse. M pa rayi okenn moun non. M pa gen pwoblèm a okenn moun. Moun nan gen pwoblèm mantal, li gen pwoblèm a tèt li, li panse m gen pwoblèm avè l men jamè mwen, m pa gen tan pou bagay sa yo e m p ap janm gen tan o non de Jezi de Nazarèt. Lajenès, chonje w gon nanm a sove, yon lanfè a epanye. Jwi lavi nou san fè peche, epi chante avè m. Vann idantite defini. Li se kreyatè lanati. Li te voye sèl Jezikri vin mouri pou ban lavi pap janm fini. Mwen son lyon ki fèk soti lan gadri. Bondye mete m deyò se pou m preche mesaj li.